Se yon kay ki konstwi nan lane 1998. Yon blan ki te soti an Swis ki te vini travay Kanperen nan atelye kòl. Li pral vin renmen Kanperen, li konstwi kay sa. Kay sa konstwi sou 14 25 tè e nan lane 1998, jan ke m sot di w talè a. E li te rete la ansanm avèk tout fanmi l, li fè 2 pitit la, yon fi, yon gason, epi yo pral vin kite Ayiti e nan lane 2021, pa rapò ansanm avèk jan peyi a te kòmanse ap degrade nan pwoblèm ensekirite. Pyebwa sa a, li menm li rele ponponye. E se sèl kote an Ayiti ki genyen l, ki genyen l se lakou sa. E li rele ponponye. Ponponye a li menm, se yon plant ki soti an Afrik. Se an Afrik e blan te soti, li vini ansanm avè l. Li te vwayaje, li te vwayaje l al an Afrik, epi li te chwazi vini ansanm avè l pa rapò ansanm avèk bèlte l. Ponponye a li menm, ou kapab wè jan ke l bèl, jan ke l blayi, li blayi nan lakou a, jan ke l fèt. Ponponye a li menm, e lè ke li gen fèy, li p ap gen flè. Lè l gen flè, li p ap gen fèy. Donk se konsa l ye. E fò m di nou tou, nan zòn sa a pa gen pwoblèm dlo. Kanal sa w ap gade la, li rele kanal Davzak. Majorite videyo m fè, mwen toujou ap montre nou ki kantite etranje ki t ap viv nan peyi a. E se yon bagay, e si nou kontinye travay sou sa, gen anpil etranje k ap retounen vin viv nan peyi a. Ebyen, jodi a mwen retounen pou yon lòt videyo. Mwen pral montre nou kay yon blan e swis ki t ap viv nan peyi a. E ki te fèt sou 14 25 tè nan lane 1998. Kay sa a, li genyen 28 lane. Depi dat sa a, kay lan la e li toujou rete ansanm avèk bote li, avèk tout bèlte li. An nou swiv avè m kòman sa ye. N ap antre nan lakou an pou nou wè. Kote kay la konstwi an, se anba yon mòn ki gen tout trankilite l, yon kay ki vrèman pezib e bon jan an. E moun yo plante banbou nan lakou a, nou konnen banbou li menm ki kenbe tè a. E lè w plante banbou nan tè w, li kenbe tè a. E sitou si w ta plante l yon kote tou ki gen tè ki konn deboule, monchè, li ap vrèman kenbe l. E non sèlman tou li kenbe frechè. Kote w wè banbou a plante a la, se paske dlo konn pase la. Dlo konn pase la, alò pou tè a pa deboule, yo plante banbou la, e pou kapab kenbe tè a. E an nou gade toujou kisa ki genyen nan lakou a avan ke mwen al montre nou kay la. N ap wè, etranje yo, yo menm, yo renmen kote ki pezib, e yo pa nan fè gwo mi, yo pa nan fè gwo mi avèk gwo baryè. Yo renmen bagay ki pezib. An nou gade kòman kloti lan fèt ansanm avèk yon varyete kaktis. Sa se yon varyete kaktis ki fè he a. Se konsa yo di, oubyen lizyè. E si w gade kaktis lan, w ap wè li gen epin, li gen pikan. Sa vle di, nenpòt moun pa ka franchi l la pou yo rantre ladan. Se sèl si li pa ta bezwen kòl. An nou gade toujou. E tout sa la se sou lakou a m ap mache toujou. Sa se yon pye pòm, yon pye pòm peyi e ki plante sou tè a. E la li pako nan epòk donezon nou. Men lè m di pòm peyi a, se pòm sa ki genyen nwa nan tèt li an. Depi m di l, nou gentan wè kisa li ye. Apre sa, se banbou avèk lòt pye bwa. Moun ki nan lakou yo fè ti jaden. Fè ti jaden, ou konnen. Ou pa ka pa fè ti jaden menaj. Lè w gen yon lakou, ou plante ladan l, yo rele l ti jaden menaj. Nou pral gade, gen pye zanmann nan lakou a. Sa, pye zanmann nan, li menm, li jere lonb. E zanmann nan tou, zanmann nan tou li jwe yon gwo wòl. Nou konnen moun ki fè tansyon yo, nou konnen tansyon se yon bagay ki vrèman ap fè gwo pale, gwo pale, e a nenpòt laj ou ka fè tansyon, e sitou ou kapab pran sa tou pa rapò ansanm avèk neglijans ke ou fè ansanm avèk tèt ou. Fèy zanmann nan bon, ou kapab mete l anba pye w lè w gen tansyon, e zanmann nan bon tou, e fwi a bon tou. Nou wè gen plizyè jè zanmann, e gen zaboka, gen gwayav, gen kokoye. Sa li menm se yon pye bwa, li menm li rele flanbwayan. Flanbwayan li menm, sa se yon flanbwayan jòn. Gen flanbwayan blan, gen wouj, sa se jòn, e si nou gade devan tou, n ap wè yon wouj. Flanbwayan li menm, se yon bèl plant li ye, e w ap wè li jòn. Sa sèlman w ap wè li lage nan lakou an, se flè a. W ap wè flè jòn nan ki vin reprezante yon dekorasyon. Yon dekorasyon. Men apre sa, ou pa gen dwa wè lòt, ou pa gen dwa wè fèy li atè, ou pa gen dwa wè li sal lakou a. Sèlman flè lan l ap lage nan lakou a kòm yon dekorasyon. Nou wè gen mango nan lakou a, e sa se yon kalite mango madan blan ki nan lakou a. Sa se, bon, se yon bon kalite mango li ye. Madan blan, wa dous paw. E nou wè gen yon bèl pye bwa la. Sa se fidye, se sa? E, bon, m pa vrèman konn ki kalite pye bwa sa ye, men li vrèman bèl nan lakou a. M ka gen dwa vin la, m chita, m pran ti van m nan lakou a. La li menm se yon balanswa li te fè la, li te mete, bon, nou wè yo mare yon bèf ladan l. Se balansin ki te la, paske li menm li te fè kay sa, se te pou l vin pase vakans ansanm avèk pitit li yo. E pitit li yo te vrèman renmen, renmen, renmen Ayiti. E yo te konn toujou vin pase vakans Ayiti. E se li menm ki montre yo Ayiti. Epi n ap gade kalite gazon ki gen nan lakou a. E lè lakou a gen gazon, monchè, se vrèman bèl. Ou kapab mache pye atè sou gazon an. Ou kapab kouche, si w vini la, ou ouvè yon dra la, wè li. Bon, an nou di, bon, m pa ouvè dra m non, an nou di la, yon annwit konsa la, m poze m la, e m ap pran bon jan van m, epi, e, m ka renmen avèk yon zanmi, n ap manje ti pòm nou, n ap bagay, e gazon an jwe yon gwo wòl la. Ebyen, nou pral avanse pou nou pale w de konstriksyon an. An nou gade, depi avan ke m kòmanse, an nou gade kòman konstriksyon lan fèt. E, pandan plizyè videyo mwen fè, mwen toujou pale nou de atelye ekòl. E jan de ou wè twati lan, se atelye ekòl ki fè l. E se vise l vise. Ou pa bezwen pè pou li, sa se yon fòm e parasismik ke l ye. Ou pa bezwen pè pou li, van pa ka fè l anyen. E w ap wè, e an 2016, Matthew pase, pase l pa fè l anyen, e tranbleman de tè pase, e kay la pa gen anyen, sa vle di ou gentan wè se yon kay ki te fèt nan yon bon konstriksyon. Epi lò la, anviwònman, vèdi lan, zwazo ap chante, e pa bliye mwen di nou, kay lan fèt e anba yon mòn. Sa vle di ke e ou gentan konnen gen anpil pye bwa, gen zwazo k ap chante pou ou, e ou ka pa bezwen mizik, men zwazo yo ap fè mizik pou ou, e m kapab di se paradi, se paradi li te fè la. Ebyen, e blan sa mwen pral fè yon ti pale nou de li, men avan m fè ti pale de li an, n ap wè kòman li te fè yon mi la. Pa bliye mwen di nou gen yon dlo ki konn pase pa lòt bò a, men pa bò sa li fè yon mi ki pou kenbe tè a, si ta gen tè k ap deboule, e n ap wè se an wòch li fè l. E tout wòch sa yo, se pa Se pa wòch li al achte, li al achte byen lwen, se nan anviwònman l jwenn. Pa bliye m di nou se bò yon mòn, e m ap pase, m ap montre nou. Nou wè kòman yo fè anlè a. Nou wè. An nou tande jan zwazo ap chante pou nou, e yo kontan wè nou. E nou konn tande, depi nou tande son sa, n ap gentan wè se lasigal. Nou tout konn tande pale de lasigal. Se yon bèt ki renmen chante anpil e yo menm fè istwa sou li. Lasigal e lafoumi. E an nou gade kòman poto a fèt. Nou pral retounen sou tout bagay sa yo. Men, an nou gade anviwònman lakou a. Apre sa, pou nou pral pale w de konstriksyon an. E sa se, tout sa yo se lakou a. Se anviwònman lakou a. Mwen di w se nan yon pant yon mòn, yon mòn yo fè konstriksyon an, blan sa a fè konstriksyon an. Blan sa a se lafami Brutus. Brutus pa la li menm li ekri avèk TH. Nou wè pyebwa sa a, pyebwa sa a li menm li rele ponponye. E se sèl kote an Ayiti ki genyen l, ki genyen l se lakou sa. E li rele ponponye. Ponponye a li menm se yon plant ki soti an Afrik. Se an Afrik e blan te soti, li vini ansanm avè l. Li te vwayaje, l al an Afrik, epi li te chwazi vini ansanm avè l pa rapò ansanm avèk bèlte l. Ponponye a li menm, ou kapab wè jan ke l bèl, jan ke l blayi, li blayi nan lakou a, jan ke l fèt. Ponponye a li menm, e lè ke li gen fèy, li p ap gen flè. Lè l gen flè, li p ap gen fèy. Donk se konsa l ye. Se yon bèl plant li ye. Nou kapab wè jan li ye. E se li menm nou te wè devan. Sa a li menm li rele ponponye. Li soti an Afrik. Se an Afrik blan an te soti ansanm avè l. E an nou kontinye gade nan lakou a. E nou wè jiskaprezan, e nou wè e gen banbou ki plante prèske nan tout lakou a. E ou wè fò m di w tou, nan ponponye a, ou wè jan w wè li a la, nèk pran sa, nèk pran sa epi koupe l, byen bare li, al plante l. An nou kontinye gade. E ou menm tou, ou kapab fè menm jan ansanm avèk blan sa a. E plante anpil banbou nan lakou nou, paske li vrèman enpòtan. E banbou a jwe yon gwo wòl. Kounye a, mwen pral etènize m sou konstriksyon an. E an nou gade kòman konstriksyon an fèt. E avan m pral pale nou de konstriksyon an, m ap kite nou gade pou kont nou. E mwen pral ban nou yon ti etalaj sou blan sa. M pral pale nou kiyès li ye, e m pral ban nou plis enfòmasyon sou li. Blan sa li menm, se yon teknisyen ki te vin travay nan atelye ekòl. Atelye ekòl, e m panse ke nou tout konn tande pale de li, e se pa premye fwa m ap pale de atelye ekòl nan videyo mwen yo. Atelye ekòl se yon gran atelye kote ke yo fè tout bagay ladan l, li baze l nan Kanperen, nan premye seksyon. E ladan l, te konn toujou gen blan ki soti an Ewòp, ki soti tout kote, e vin travay ladan l, e yo te konn fòme anpil moun e ladan l tou. Paske nan atelye sa a, yo fè boulon, yo fè filyè, yo fè bourèt, yo fè tout kalte bagay, tout kalte bagay nan atelye sa. E yo fè chari, yo fè fondri, yo fè tout bagay nan atelye sa. Yo fè silo, yo fè ebenis, yo fè soudi, yo fè kay, yon atelye konplè nèt. Menm bagay motè yo fè, e yo fè mekanik, se yon atelye konplè. Gen anpil blan ki te konn toujou vini ladan l. Ebyen, blan sa a, se nan atelye a li te vini, epi li vin wè anviwònman Kanperen an, li wè Kanperen, li tonbe damou Kanperen. E se yon Swis, se yon Swis, li te soti an Swis li menm, e li vini nan peyi a, e se la fanmi Brutus, e Brutus pa l la ekri avèk TH. E li te vini nan Kanperen, li te chwazi espas sa a, li chache tè, li chwazi espas sa a, li achte l, epi li vin konstwi bèl kay sa a ke nou ap gade la. An nou gade jan konstriksyon an fèt e jan ke anviwònman an ye a. Mwen sot montre w anviwònman. Kounye a, mwen ap pale w de konstriksyon an. E lè l vini la, li pa sèlman rete Kanperen konsa pou l rete pou kont li, paske li pa t pou kont li. Li retounen, li vini ansanm avèk madanm li. Li retounen, li vini ansanm avèk madanm li, li vin la, li vin viv la. E pandan li vin viv la, li fè yon karyè tan la, e li fè de pitit la. Li fè de pitit la, yon fi, yon gason, la nan lakou sa. E li vin, apre, jan sitiyasyon peyi a vin ye a, li vin kite Ayiti. Bon, yo gen entansyon pou yo retounen, wi, bon, n ap swiv. Men se pa rapò ansanm avèk jan kondisyon peyi a vin ye, yo te vin chwazi e kite Ayiti. Jan nou toujou di w, etranje yo renmen Ayiti anpil. E nou menm ki se Ayisyen, nou sipoze bay Ayiti plis lanmou chak jou. Paske sa gen pou l chanje. E jan nou toujou di w tou, n ap kontinye moutre w tout sa ki genyen nan peyi a. E jan etranje yo te konn toujou renmen vin konstwi nan peyi a. Mwen toujou di w sa. E Ayiti pa rezime an Pòtoprens sèlman. Gen kote nan peyi a ou ka viv, li pa sèlman Pòtoprens. Men kounya nou anba galeri konstriksyon an, an nou gade kòman l fèt. E nou kapab wè, pa bliye, mwen di nou ke kay lan, li menm, konstriksyon an, li genyen 28 lane. E nou wè kòman atè a fèt, li pa gen, yo pa mete seramik, se yon bagay ki trè natirèl. Epi sa se yon poud seramik ke yo simen sou li. Nou konn kòman kay yo te fèt lontan. E ki rete trè natirèl, nou konnen blan li menm, li renmen bagay ki natirèl, ki nòmal. An nou gade kòman twati lan fèt. Se metalik. Metalik, yo vise l, se tòl syantifik ki ladan l. An nou gade kòman fenèt lan fèt. Nou wè li? De jan fenèt lan fèt la, se yon bagay ansyènte, e sitou an Ewòp, se konsa yo fè l, yo fè yo. An nou gade jan ke l ye. Se yon bagay ki trè natirèl e ki vrèman bèl. E an nou kontinye gade. La toujou, nou sou galeri an. Nou wè menm pòt yo, se konsa yo fèt tou. Epi, ki pa gen twòp bagay. Nou wè yon ti jòn, epi yo kite mi lan jan ke l ye a. Epi nou gade jan atè a fèt lan ki ale ansanm avèk. Se yon sòt de dekorasyon. Epi la, sou galeri an gen yon amak pou kapab pran ti alèz ou, pran ti plezi ou, mwen menm m ap pran ti alèz mwen. E pandan w sou galeri a la, non sèlman w ap pran bon van, epi gen amak lan. E nou wè, e li fèt ansanm avèk yon trè bon tisi tou. Li fèt ansanm avèk yon trè bon tisi. E an nou gade kòman ke li. Sa se yon premye pati m ap montre nou. E fòk nou gade tou kòman anlè a fèt. Anlè a li menm, li te fè l nan yon kontèks, e pou li menm, lè l bezwen moute anlè a pou l al fè ti detant li, e ansanm avèk bwè ti gwòg li, nou konnen, e moun sa yo, e yo renmen pran ti plezi yo. E sitou, e se yon mezon de vakans ke l ye. Se yon mezon de vakans ke l ye. E se konsa, e konstriksyon an li menm li fèt. E yon konstriksyon ki genyen 28 lane. An nou gade, kisa w wè de konstriksyon sa? Sa n ap gade la, se yon depo. E menm depo a ki nan lakou a, li fè l d'une manière reprezantab. Li fè l nan yon fason ki trè reprezantab, paske lakou sipoze bèl menm jan ansanm avèk anndan chanm ou, paske lè yon moun vin lakay ou, premye kote l wè se vizaj lakou a, se lakou a, se jan achitekti kay lan fèt la. Se pa chanm ou li pral kouri wè an premye. Se sa k fè, lakou sipoze toujou, toujou byen bèl e byen chè. E an nou tande. Se san rete. Se san rete. La se vrèman yon paradi. Se vrèman yon paradi. Mwen vin la, mwen anvi tou rete, m pa anvi ale ankò. Mwen wè kisa blan sa yo te jwenn ki fè yo te chwazi vin konstwi la epi rete la. W ap tande, se san rete wi lasigalèl ap chante. E yo menm gen fè istwa sou li, lasigalèl ap foume. Ann pwoche pi pre. Non sèlman m t ap montre nou, m t ap montre nou kòman sou galri an fèt, kòman jan atè a fèt. Kounye a, mwen pral montre nou kòman atè anndan an fèt. Nou konnen, yon demè prive, gen kèk kote ou pa ka montre ladan l. Alò, pa gen twòp aksè, men m ap montre nou kòman atè a fèt, kòman atè anndan fèt. Se brik. E bote atè a genyen ansanm avèk brik lan. Yo pa mete seramik, men yo mete brik. An nou gade bote a. E pa bliye, mwen di w ke se yon konstriksyon ki genyen 28 lane, ki la depi lane 1998. An nou gade kòman l fèt. E ou kapab nèk antre la, ou soti deyò a sou deyò a, yo fè yon lòt galri deyò a. An nou gade kòman anlè a ye. An nou gade kòman twati lan ye. Men, sa se, m te di w yo fè anlè a, se pou yon sòt de lwazi ke yo fè l. E yo pa mete eskalye ki pou mete, ki pou anbarase la a, men yo moute anlè a atravè echèl. Nou konnen. Nou konnen, etranje a li menm, li toujou fè afè l trè diferan, li toujou fè afè l nan yon lòt sans ki pa menm jan ansanm avèk tout moun. E an nou gade jan pòt la fèt, m t ap pale nou de fenèt la, sa li menm se pòt la, nou wè, men kòman pòt la fèt, nou wè se bagay, se yon sòt de art sa ye. Se yon sòt de art, se plis an Ewòp ke w ap wè jan de bagay sa yo. Epi tou, se blan ki fè l, se blan ki fè l, se nan atelye ekòl li fèt. An nou di ke yon bagay ki gen 28 lane, li la konsa, e li rete jan ke l te fèt la. Nou wè, se yon ti koulè mawon, ansanm avèk yon ti koulè jòn. Nou wè ki trè bèl, ki pa deranje ansanm avèk jan ke yo fè l la. Nou wè brik lan ki ale ansanm avèk pòt yo, epi ti koulè jòn nan pou anviwònman an. An nou gade bote a. Ebyen, se te zanmi pa w la, Kelly on the road. E pa bliye, toujou pataje videyo nou yo ansanm avèk yon moun, e lè konsa plis moun ap wè videyo a. E ou menm, pi bon mwayen ou kapab sipòte nou nan travay sa, se abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kite yon kòmantè pou nou, e se pi bon mwayen ou kapab sipòte nou.